Vol de Haiti pou Brezil la la. Paske gen plizyè moun ki antre an kontak avè nou an prive, ki ap di nou kilè k ap gen vòl de Ayiti pou Brezil la la. Ebyen nou gen yon vòl k ap soti Ayiti dirèkteman pou São Paulo a la. Ou menm ki vle vin Brezil, swa ou gen rezidans nan men w Ayiti, ou di mwen si w gentan gen viza nan men w. Vòl sa yo se imedyatman ke ou gen rezidans nan men w, ou di mwen ou gen viza nan men w, ou mèt antre an kontak avè nou, e garanti plas pa w la. Nou genyen nan mwa sa, nou gen 30 out la la, e nou gen yon vòl k ap soti Ayiti pou Brezil la. Ou mèt antre an kontak avè nou e depi jodi a pou w gentan garanti plas ou a. E li limite. Mwen di 30 out la la, e li trè limite. E apa de 30 out, e nou pral gen yon vòl an septanm nan la osi. E ou menm ki pa ta vle vini nan vòl out la la ki trè brèf, ou kapab toujou antre an kontak avè nou pou garanti plas paw la ja nan vòl ki pral fèt an septanm nan la. Nou gen yon lòt ki pral fèt an septanm nan la. E nou gen dat la, men nou pap pase l nan videyo sa, si an ka nou ta vin gen chanjman nan dat sa. E se avèk pil kesyon sa yo n ap jwenn an prive, k ap mande kilè k ap gen vòl, se dirèkteman avèk sa ke nou vin reponn. E nou vle souliye kèlke pwen avèk kòmantè ke m wè moun ap fè. Bon, reyèlman m wè moun yo ap fè de kòmantè ki vrèman biza, m pa wè pou ki rezon. Paske, yon moun, avan menm ke ou di yon bagay pa bon, eseye chache avan, eseye fè rechèch. Mwen menm m pa vin la pou m ap fè videyo pou e manti m ap bay. M pa vin la pou sa. Imedyatman m chache, epi m lage videyo. Se konsa m fè l. Mwen pa vin la ni pou m pran lajan moun, mwen pa vin la pou m viv de moun reyèlman. Senpleman m vini, m bay enfòmasyon an, ke ou pa konprann li, ou pa renmen l, w ap annik al fè rechèch, paske ou genyen pou devwa avèk yon smartphone nan men w. Smartphone nan, tout sa ke w bezwen nan mond inivè sa, w ap gen pou devwa pou jwenn li. Menm jan m jwenn li an, se yon imen m ye, ou ka jwenn li osi. Se ke gen moun ki pa pèdi tan pou yo fè rechèch, men mwen menm mwen la, m fè rechèch epi m vin bay enfòmasyon. Ou menm ou santi ke ou offended de sa, sa ke w ap fè, ou prale sou Google, sou YouTube, sou kèlkeswa platfòm ke w vle ale a, epi w al enfòme tèt ou. Apre sa ke w a vin kòmante. Ou konprann? W al enfòme epi w ap vin kòmante. Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm ak okenn moun k ap fè vye kòmantè, men fè l avèk yon kondisyon. Fè l ak yon bagay ou konnen. Fè l avèk yon kondisyon, fè l avèk yon bagay ou konnen. Imedyatman gon moun ki di konsa, bon Brezil toujou, sa w ap fè Brezil? Mwen Brezil toujou, imajine w kantite moun ki pral Etazini. E gade kijan Etazini fasil. E gad kijan Kanada fasil. Poukisa mwen menm m poko ale? Chak moun gen yon objektif, chak moun gen yon fason ke yo panse. Mwen menm m ka deside m pa pral ilegal nan yon peyi. M se fini. M di m pa pral ilegal nan yon peyi. Ou menm ou ka deside w ale ilegal, byen pou ou. Trè byen. Mwen menm mwen pa deside al ilegal nan yon peyi. Mwen prale legalman e lè m prale kote m prale a, m pral vizite e m pap rete. M prale legalman, m ap fè videyo e m ap poste l sou paj, tout paj ke m genyen yo. E dakò pa gen pwoblèm, e nou pa vin la pou nou fè bri, pou nou fè kont, jis nou vin ba w enfòmasyon, ou vle pran l, pran l. E si gon bagay ou pa konprann, ou ka toujou al sou entènèt la. Ou di mwens, ou gon bagay ou pa konprann, e mande nou. W ap di poukisa tèl bagay rakonte si, poukisa tèl bagay rive. Epi nou menm n ap di w men pou ki rezon, men pa pou ki rezon. E n ap ba w prèv. Ebyen dakò, e pataje videyo nou yo, m ta renmen l rive plis ke kote ke l ye la mentnan.